Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M byen kontan pou m tounen back sou channel la ansanm avèk nou pou n fè yon ti pale jodi a de ki wòl yon dyaspora jwe pou peyi nou Ayiti. So, pou mwen menm, m panse dyaspora jwe yon pakèt wòl paske mwen panse san dyaspora, lavi anpil moun an Ayiti t ap yon ti jan trè, trè, trè difisil, ou konprann? E nou konnen egzakteman pou ki rezon k fè mwen di sa, paske nan moman sa la n ap viv la, la de kòmanse depi 2004, se dyaspora k kenbe peyi a 100 pou 100, ou konprann? Paske apre 2004, tout bras ki te konn fèt, tout bagay yo shut down, ou konprann? So, nou vin gen yon lòt sistèm kote ke nou pa ka regle anyen, ou konprann? Pa gen travay, pa gen manje, tout bagay upside down. So, rezon k fè jodi a m deside pou m pale de dyaspora, se paske mwen, si nèg yo te kite dyaspora antre anndan peyi a, menn, ki valè bagay dyaspora t ap fè pou nou, pou nou menm Ayisyen, ki valè opòtinite k te ka genyen, ou konprann? So, si nou pa chanje sistèm sa pou nou kite dyaspora antre anndan peyi a, nou p ap janm ka jwenn yon lòt Ayiti, nou p ap janm ka jwenn yon lòt sistèm. Ou konprann? Sèl sa m ap mande nou, li lè pou nou batay vre pou nou gen yon lòt Ayiti. Ou konprann? Paske si nou kite dyaspora antre nan peyi a, gen kèk bagay ki p ap ka repete nan peyi a. Ou konprann? Ou ka imajine w, gade nan ki ane nou ye kounye a, 2020, menm yon bank ayisyen nou pa gen. Lè m pale de yon bank ayisyen, kòmsi m ta di w yon bank ki pou yon moun ayisyen menm. Sa vle di, yon bank nou konnen ke whatever fason an, derespektan sa w wè nèg yo ap fè anba a, kit ou voye yon lajan osinon met lajan labank, lè w al chache l, si w met lajan labank an ameriken, yo p ap ba ou l an ameriken. Either nèg yo di w yo pa gen dola anndan bank lan, or yo di w konsa, y ap tou chanje l pou ou. Rezon an, ou konn sa k fè tout bagay sa yo? Se paske nou pa fon jan pou dyaspora ka envesti nan peyi n. Fòk nou ka fè diferans ant moun ki renmen nou ak moun ki pa renmen nou. Paske gouvènman an, pou mwen menm, m pa kwè li la pou l take care nou. Paske si gouvènman an te la pou l te take care nou, franchman, nou pa t ap ka, kòmsi m ta di w, chak 5 an, lè nou vote yon moun, peyi a vin pi mal. Paske si nou wè nou pa ka reveye nan bagay sa yo, pou nou rekonèt kòmsi m ta di w moun k ap chanje peyi a se pwòp nou menm, Ayisyen ki anndan, ni Ayisyen ki deyò. Ou konprann mwen? Paske se nou tout ki pou met tèt ansanm pou nou jwenn yon Ayiti ki vrèman, kòmsi m ta di w, ki nòmal pou tout moun. Ou konprann? Paske pou yon dyaspora al envesti lakay li, fòk gen sekirite. Ki moun ki pou bay sekirite a? E nou menm. Ou konprann? E m ka di w sa deja. Ayiti gen sekirite. E nou k pa konprann li. Ou konprann? Paske nan zòn kote m sòti a, pou moun m konnen k ap viv ladan l, konbyen polisye m konnen ki gen? 4 grenn polisye. Ou konprann? Ou pran yon gwo vil tankou Gonayiv, tankou Okay, ou konprann mwen menn. Vil sa yo pa gen anpil, I mean, anpil polisye ladan yo. Sa vle di moun yo vle viv, ou konprann mwen menn. Se gouvènman an ki kreye yon fason pou kreye aktivite pou nou ka distrè, pou nou pa janm konnen egzakteman ki moun nou ye, ki wòl nou sou tè a, kisa nou vin regle, ou konprann, kisa pou nou fè pou nou retire tèt nou nan pozisyon nou ye a. Pou nou retire tèt nou nan pozisyon nou ye a, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou vini avèk yon lòt kalkil. E lòt kalkil la, li fasil pou l fèt, ou konprann? Rezon k fè m di li fasil pou l fèt, se paske gen kèk kalkil fòk nou kòmanse fè yo, fòk nou panse a konsyans nou, ou konprann? Paske jenès k ap vini an, fòk nou fè yon plas pou yo, ou konprann? Lè n ale, kòman moun sa yo pral viv? Se rezon sa a menm ki fè w wè nou pa ka rete silans, nou pa ka asepte tout bagay, tout tenten sa w wè k ap fèt la yo la, li lè pou n leve kanpe, pou n di, men kisa nou vle antanke moun, ou konprann mwen, men kòman nou vle viv. Nou pa ka kite se gouvènman whatever, lòt peyi, lòt nasyon, se yo ki pou deside pou nou, se yo k ap pran dwa pou nou, se yo ki pou fè tout bagay pou nou. Ou konprann? Si nou di ke nou granmoun, nou se premye pèp nwa ki libere vre, ou konprann mwen? So, an nou mete granmoun sou nou pou n fè sa n dwe fè yo, ou konprann? Men, pou n jwenn rezilta a menn, fòk nou foure men nou nan batay la, ou konprann? Se pa just annik just rete kwaze bra nou, panse kòmsi m ta di w gen yon Jezi Kris k ap vin sove nou, m di nou non, e pa vre. Ou konprann? Sa se yon lòt sistèm blan anplwaye pou l fè nou chita tann ap dòmi. Li lè pou nou reveye, pou n kanpe, pou n konn ki moun nou ye. Ou konprann mwen? Si e pou sa, nou p ap janm ka lib vre. Paske, lè w gade byen pou wè, peyi nou an li pa gen ankenn pwoblèm. Nou jis pa konnen egzakteman kòman pou n viv antanke moun, kòman pou n fonksyone avèk youn lòt. E si nou kite dyaspora antre anndan peyi a, paske sa nou pa konprann, si w ap viv Ayiti, e m di w sa, 75 pousan ou ka konprann peyi a, men yon moun k ap viv andeyò Ayiti, m ka di w sa 95 pousan, 100 sou 100, li konprann egzakteman kòman Ayiti fonksyone. Ou wè moun sa yo, lè nou deside.